Waw, Jezi. Kote Jezi m pa wè non. M santi m alèz. Chak fwa w souri, m santi kè m bat fò. Ah, ou gen kè? Kòman fè pa gen kè? Ah, gason gen kè? Bon, m pa konn si tout lòt yo pa gen, men m gen e pa m nan espesyal. Oh, ou diferan. Ou deja konn sa. Kote w mete pou gen santiman? Nou menm gason nou gen sa? Ou pap janm ka kwè ke m gen santiman pouki ou pa ban m yon chans. Ay, bon mwen, ou gen, ou menm pa santi l ap bat la, ou pa gen kè. Pa fè sa, lè w fè sa. Eh, ou nan syèl? M pa tèlman santi m nan syèl, men m santi gon bagay espesyal, gon bagay de nou fòk fè. Kounye a, ou kanmenm sou wout la pou fè m ri. M pa kanpe sou wout ou. Se pa pou fè w ri. Pou m di w sa m santi tou, byen ke ou pa janm vle ban m chans lan. Men poukisa ou panse m pa vle ba w chans? Bon, si m te nan kè w, m t ap gentan di w. E sa k di w m gen kè? Chak moun gen kè, men w konnen. Sa vle di chak moun, tout ògàn yo pa menm. Ògàn pa m nan gen dwa diferan avèk pa lòt yo e l ap toujou diferan. Wi, ou diferan. Pi mal ou pi bon? Paske ti pawòl Se pa mwen k pou di w, se pa mwen k pou di w si ke m bon, si m mal. Okontrè, se ou menm ki pou ta fè analiz la, pou ta di m. M pase nan lanfè deja, m pa vle rantre ankò. Pa kwè, pa kalifye m konsa. Oh, m pa di w se Satan non, m di w konsa. Wi, non, m di w pa kalifye m konsa. M antre nan lanfè deja, m pap pase la ankò. E poukisa w panse ke, poukisa w chwazi di l konsa? Pou eksperyans. Ou pa kwè avè m ou ka pi alèz, kè w ka kontan pi fasil. Se vre. Gon bon gwo ti malfrendeng k ap fè m pase tout lasent jounen pou m al lanfè nan la. Si ke ou ta renmen kè w kontan, m panse chwa e mwen li t ap ye. E m pwomèt ou sa ke w ap toujou kontan. M pa renmen pou moun fè m pwomès. Ou pa renmen sa? Non. Bon, sa w vle m fè menm? Sa m vle fè? Se pa pwomès ou ke m pral kwè ladan non. Se aksyon. Nòmalman, m pa panse m ka fè aksyon san pèmisyon. Chache yon fason. Si w te konn nan ki sitiyasyon m ye, si w te konn jan m ap soufri, gen de bagay ou pa t ap janm fè. M ka soufri la. M gen 3 mwa depi m ap pale avè w e m gen 3 mwa tou m pa janm byen dòmi. Non, pouki? Ou p ap janm konnen. Gen de W ap mal dòmi. Epi pou w pa byen dòmi, kisa m fè? Bon. Pi ke w konnen, ou gentan di m. Sa m ap chache a, ou gentan konnen l deja. M pa konnen. M pa konnen. M oblije di w pa. M oblije di w pa konnen paske si w ka konnen. Se sa misye gen lanmou. Non. Sa k pase misye? Non, te di kote kay manman w t ale. Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? An se sa avè misye w ap twonpe m lan? On moun fou. Mwen menm? M ap twonpe w, kote w ap twonpe w la la? Se konnen m konnen m ta pral pase. Konnen m konnen w ta pral pase la. Paske m konnen ki tip de jalouzi w ap fè. E sa m fè la? E sa m fè vin fè m kanpe la? Sa k pase? E sa w gen? Sa w gen? Kot manman m? M sot lòt bò a, m konnen w t ap swiv mwen. Ou konn pa twò w? Pase pa twò w. Ti sousou, gwo pye. Kisa sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Gwo pye.